Zanmi oditè, oditris, frè m, sè m k ap viv patou lemonn. Kanada, Matinik, Gwadloup, Etazini, an Frans, Repiblik Dominikèn, Brezil, an Ajantin, mwen salye nou. Ayiti, mwen salye nou. Jodi a, mwen vin esplike nou. Mwen vin di, mwen vin pale avèk frè m, sè m yo k ap viv ann Ayiti. Frè m, sè m, ou menm k ap viv ann Ayiti. Ou menm ki gen yon vrèman endikasyon. Ou menm ki se yon pèp ayisyen, paran w fin arive goumen, voye w lekòl, tèmine etid ou, ou al etidye, pran sa an konsekans. Pa lage tèt nou nan chimè. Pa lage tèt nou nan bandi. Pa lage tèt nou nan manifestasyon pou n ap pran gaz. Pa chwazi fè sa yo. Jodi a, mwen vin di w peyi Dayiti k ap sibi avèk kriz politik frè nou vin pale ansanm avèk nou. Ayiti s on peyi ki bèl anpil. Ayiti s on peyi ki gen anpil richès. Ayiti se yon peyi ki gen anpil fòtinite pou malere kapab arive viv. Pou pitit malere arive viv. Men, nou pa pran sa an konsekans. Nou pa pran sa oserye. Nou toujou met nan tèt nou, nou se yon pèp ki gen lespri, nou se yon pèp, kòman m te ka di sa, nou se yon pèp ki pi sòt, ki pi sòt, ki pi sòt. Jodi a, mwen vin esplike w. Peyi Dayiti, ou menm k ap viv nan peyi Dayiti, ou menm ki nan lari k ap manifeste, ou menm ki asèpte avèk opozisyon, ou menm ki asèpte avèk boujwazi, sispann. Pa mete nan tèt nou se lespri nou gen. Met nan tèt nou se egare nou egare. Pitit boujwazi yo k ap itilize nou pou nou soti nan lari, pou nou kraze Ayiti, pou nou boule machin, pou nou boule kay, pou nou ap tire avèk polisye, pou nou kanpe ansanm avèk polisye tèt pou tèt, ap fè yon pakèt seri de bagay, pou nou kont prezidan. Jodi a m vin di w, pitit boujwazi sa yo pa Ayiti. Pitit boujwazi sa yo aletranje. Menm lekòl aletranje yo lekòl. Yo tèmine aletranje, yo nan etid yo aletranje. Se prepare yo voye prepare pitit li yo pou vin poze kandida an Ayiti. Opozisyon yo tou. Tout moun wè ki nan pati opozisyon, pitit yo pa Ayiti. Pitit yo aletranje. Pitit yo lekòl aletranje. Lè yo fini aletranje, pou yo arive al etidye, lè yo fini pou yo vin pou yo vin gouvène Ayiti. Men nou menm pèp ayisyen, ou pa wè kiyès yo itilize an Ayiti, opozisyon itilize, boujwazi yo itilize? Nou pa wè se moun ki filozòf, yo gen lespri wi. Opozisyon yo pa pran yon moun ki pa pase sou ban lekòl, yon egare ki pa pase sou ban lekòl, fè yo pran lari pou yo pou yo ap fè manifestasyon non. Si nou pa t konn sa, m vin di nou sa. Se moun ki gen konesans, konesans, moun ki pase sou ban lekòl, moun ki tèmine etid yo, moun ki arive fin etidye, paran yo fin depanse voum kòb pou yo, tèmine etid yo wi. Tèmine etid yo, voye yo nan fakilte, depanse lajan pou yo wi. Se yo menm kounye a la ou wè randman yo pote ba paran yo soti nan lari, soti fè kidnapin, manifeste nan lari, tire avèk tèt pou tèt avèk polis. Se sa yo pote ba paran yo wi. Se sa yo pote ba granmoun yo jounen ke jodi a wi. Anben, si w pa t konn sa m vin di w sa. Ou menm k ap fè jan de bagay sa ou menm ou p ap ka vwayaje w ap rete nan peyi a. Ou p ap janm wè bèl peyi non. Èske nou pa ta renmen pou nou ta gen yon peyi ki bèl, menm jan ak Kanada, Lafrans, Etazini, e lòt peyi toujou? Dubai, Brezil, yon pakèt lòt peyi toujou. Se pa lèd Ayiti te ka lèd nan pozisyon sa non. Ayiti se bèl peyi Ayiti ye wi. Ayiti se peyi ki pou tap, ki pou te, pou yo tap okipe, pou yo tap netwaye tout lari yo, pou touris tap antre an Ayiti wi. Gen bèl evènman an Ayiti pou touris tap antre pa è wi vin vizite an Ayiti, pou lajan tap antre, pou ti malere tap jwenn travay. Ayiti se yon bèl peyi wi. Ayiti se peyi ki pwosede anpil wi. Zanmi m, pran konsyans. Pran konsyans. Pran konsyans. Leve kanpe kont opozisyon. Leve kanpe kont boujwazi. Pa pran lapawòl nan bouch boujwazi. Pa pran pawòl nan men yo. Yo menm toutan lè yo pran nou yo fin mete nou nan lari fè manifestasyon ou wè yo soti y ap di voye Jovenel ale, voye Jovenel ale, voye Martelly ale, voye Aristide ale, voye prezidan ale. Pa okipe yo non. Lè yo fini kounye a lè yo antre lakay yo se ri y ay ri wi. Yo di yo pran pèp sòt la wi. Se sa yo di wi. Lè yo antre lakay yo, y ay jwi, y ay manje gwo vyann, gwo pwason yo, nou menm nou nan kouri wi. Nou menm ki nan baz, nou menm k ap fè yon pakèt seri de bagay, nou nan kouri wi. Yo menm yo pa konnen yo kòm kidnapè, yo pa konnen yo kòm kriminèl non. Depoutan e yo menm ki pi kriminèl wi. Zanmi m pran konsyans. Pran konsyans, retire tèt ou nan lari a tande. Retire tèt ou pou pa pran gaz tande. Jodi a si w pa t konn sa m vin di w sa. M vin di w sa. Avèk frè nou, n ap jwenn tout enfòmasyon. M p ap sere enfòmasyon pou m pa pote l pou nou. Kote l ye a, m ap pote l pou nou. Si nou vle, nou vle, si nou pa vle, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men toutan, toutan, m ap toujou vin avèk enfòmasyon pou nou. Mwen m toujou di nou sa, mwen m pa la pou fè pati politik. Enfòmasyon pou nou, pou m pale de peyi m. Paske mwen se yon vrèman Ayisyen. Mwen renmen peyi m anpil. Mwen ta renmen se nan peyi m pou m t ap ye, pou m ta fè yon pakèt seri de bagay nan peyi m, pou m mache lè m vle, pou m soti lè m vle. Nou pa wè kounye a la, nou pa ka mache an Ayiti. Pou nou moute machin, pou nou al achte yon ti bagay lòt kote, se an siveye n ap ye pou kidnapè pa kidnape nou. Nou pa wè sa? Pitit nou pral lekòl, se lè pitit nou vini pou n ap di mèsi Bondye. Pitit yo pa kidnape pitit nou. Nou pa wè sa? Ou janm tande, ou janm tande kote yo kidnape yon boujwazi? Ou janm tande kote yo kidnape yon opozisyon? Ou janm tande kote yo kidnape yon senatè ki kite pouvwa, ki pa sou pouvwa ankò? Ou janm tande yo kidnape yon depite? Ki bò sa? Yo pa janm kidnape sa yo non. Enben jodi a, m vin di w, kite sòt. Lè nou pran lari, nou pran lari pou n ap kraze brize, pou n ap di, aba prezidan, aba prezidan, aba prezidan, aba prezidan, nou okipe opozisyon yo. Nou mete nou gen lespri, se sòt nou sòt. Lè prezidan moute pouvwa, kite l fè, kite l fè kantite tan l lan. Fè tout tan yo pa manifeste pou nou wè si peyi a pap avanse. Lè sa a pou nou wè. Toutotan n ap kraze brize, n ap kraze brize. Kounye a prezidan li menm, lè l pa fè l ap di nou se bare yo te bare l. Men kite nou poze kè nou poze nou kon wè dlo, dlo ap kouri. Granmoun yo toujou di w kon dlo kafe. Poze nou kon dlo kafe. Depi nou poze nou kon dlo kafe, nan 5 an prezidan kounye a, lè l pa fè, li pa ka di konsa o se manifestasyon ki te pèmèt li pa fè, se peyi, se peyi k t ap kraze ki te pèmèt li pa fè. Lè sa n ap jwenn jistis nou. N ap jwenn jistis nou lè sa. Lè yon prezidan moute pouvwa, kite li fè kantite tan l lan. Kite l fè kantite tan l lan. Pa okipe opozisyon k ap okipe nou, k ap fè manifestasyon, k ap kraze brize boujwazi. Yo menm se kontan y ap kontan. Boujwazi yo, se kontan yo sa wi. Enben si w pa t konn sa, mwen vin di w sa. Zanmi m, mwen di w mèsi anpil, mwen remèsye w anpil. Mwen p ap janm sispann bouke di w mèsi. Ou menm k ap gade videyo a e k ap pataje l ba tout fanmi w pou l tonbe pa tou lemonn, pou yo jwenn li. Mwen remèsye w anpil. Se la mwen ret ansanm avè w pou yon lòt videyo. Pa bliye, ret branche, ret branche pou yon lòt videyo.